mother fucker al ranpli yon misyon, man, misye pa janm vini, man. Shit, misye pa ka sòlda m nòmalman vre non, man. Shit, man, ban m fè yon vire nan street lan, man, pou m wè kijan m ka jwenn misye. Misye gentan konnen, man, anba aji a la, man, m pa ka ret fè tout tan anba aji a, m voye l al met kontwòl bagay nenpòt jan. Fò m sòti nan aji a pran semèn sa, man. Sa m gen kontak k ap fèt, man. Shit. M pa ka sòti nenpòt jan, non. Èvè jan m ap oblije kanpe la m tann misye paske misye gentan konnen m ap poste nan aji a. Èvè jan fò m tann misye. Sa m vle di la. Kote m poste solo la tou, ke nenpòt ti teyat ki vin fè teyat la bay shit tou met dòmi nan je l on fwa. Oh, avantaj m gen, m gen espri avè m, manman avè m deja. Alo. Wè bòs, m pral mennen w ba bòs mwen an la menm bòs la. Avan yè la menm nou rakonte misye di menm on dil wi, se pa de bal ki pete non menn. On dil ou di wi menn. On dil wi menn, avan yè la menm m ak bòs mwen an menm. Se pa de bal nèg yo pete anwo nou non menn. Bout ki fè. On dil lajan. On dil lajan menn. Fò nou chache bòs la Ayiti, fò nou chache bòs la paske fò nou konn la wi, bòs la ki la mwen menm. Fò nou konn bòs la. Zik. Konn poukisa m rele w la menn? Ya, pito. Bon, rezon ki fè m rele w la jodi a, se yon bagay ke m gen m trete, se yon bagay, yon dosye. Ou wè sa m di w la? Ya. M t ap tann ou lontan, paske m gen yon bagay ki rive m. An verite m pa ka konprann sa k rive m nan, ou wè sa m di w la? M p ap ba w manti menn. E afè pa m ou ye. Ou tankou yon frè pou mwen, ou wè sa m di w la? M fè w konfyans. Nan tout sa m ap fè, m toujou envite w. Ou konprann? Sa m gen m fè a, mwen m p ap gen ase fòs pou m fè l pou kò m. Se sa k fè ke m envite w la. Ou wè kote m vin la? San ba w kout bal, m soti. Ou wè m ka rive la jodi a. M di Bondye mèsi avèk sa m pa wè yo ki pwoteje m, ki ka fè m la jodi a. Fè m ap viv. Se pa t sa, mechan yo te gentan fout mwen bal deja. Avanyè, m gen k ap vin kote m la, ke m tann nèg yo, n ap ale, n ap plis konprann kisa n ap fè. Ok? Ya, ya, ya. Ya, respè. Ou kwè sa m di w la a? Ya, m konprann. Kenbe mo, papa. Ya. Mwen m gentan panse ou pa t ap vin ankò men. Ya, m la, men sa konnen fò m pase pou la fè kwen pase. Respè a tou. Yeah, sa true. Respè a. Bon, ou konnen depi avan yè m ap tann ou, m gen misyon m jere men bagay sa yo men ou pran lari a, ou pa janm rantre sou mwen men sa k pase men? Ya, konnen bòs la, m an reta, ya fèt mwen bòs la. Ou pa pote anyen pou mwen sou lari a men? Anyen men non bòs la, ou konnen m gon bagay men m kite lakay la bòs la, men konnen. Kòman ou gon bagay ou kite lakay la? Tout bagay la bòs la, tout bagay la bòs la. Ou pa ban m respè a men? Tout bagay la bòs la, mwen poze. Yo, ban m di w, frè m. E grann sa bòs la, pa di m de grann bòs la. Misye afè pa m, depi lontan. Chita, chita la m esplike nou mesye, nou mèt koupe, sa m pral di nou la mesye, bagay trè enpòtan nou pral regle mesye. Ou wè ou menm? Ou menm se yon nèg m fè konfyans anpil. Ou konn sa l ye depi lontan. Afè pa m. Sa m di w la? Ou se yon frè. Ou se yon papa pou mwen. Nan moman m pou kò m, se ou k ap ban m sipò. Ou konn sa m di w la? Mesye, nou gen yon dosye nou pral jere la. Trè enpòtan. Konprann? Ya, m prè bòs la, a tout sa k vini bòs la. Ou prè? Dan. Nou prè mesye? Ya. Nou gen kran mesye? Wi pa. Mwen de pran m pou lari mesye, pou sa k vini an, ou wè sa m di w la? E sa l ye. Paske avan yè, afè pa m. Gon bagay ki rive m, pandan m sot fè yon dil patnè m. Gen 2 vakabon ki lage bal nan mouda m. Yo, sa w ap di konsa bòs la? Oh, bòs la, paske m pa t la, ou konnen depi m te la, baze pwotèj ou m ye, depi m te la, yon fwa l ye. Ou wè nan moman sa, m panse ansanm avè nou anpil mesye. Ou pa rele nou yon fwa, bòs la? M santi m tris lè m pa wè nou. Ah, bòs la, ou konnen, ou konnen jan de bagay sa yo pa ka sòti. Ou gen kontak mwen, bòs la, rele m, ou konnen m prè pou ou. Nenpòt sa k rive m toujou dan. Bòs la. Se paske m gen po ki fè m ka pale ansanm avè nou jounen jodi a. Konn sa m di w la mesye? Bagay sa trè enpòtan. Konprann? Mesye, nou pral, nou gen yon dosye nou pral jere. Wè ti vakabon sa yo? Toutan m pa wè m met ti vakabon sa yo sou yon tab, m ap rache ti vakabon sa yo a manchèt. M poko janm fè krim nan lavi m. Nou deja jwenn li deja, bòs la. Konprann? Mesye! Ou konnen nou prè pou nou travay. Nou pral, m ap ba nou, m ap ba nou sa k pral fèt la. Semèn k ap vini yo la, nou gen pou n pran lari a. Ou sa m di la? Nèg sa yo, pou m pa ta tchwe nèg sa yo. Sèl si m pa areste menm. Ya, poze w. Deja fèt. Men manman poul la. Sa deja, nou deja manje sa deja, bòs la. On fwa. Mesye! Tout bagay prese. Mete dan, mesye! Ya, men manman poul la. Tchwe sa. Konprann? Ya. Zam ou deja nan men w. Ou sa m di w la? Ya. M ap jere sa, mesye. Poze nou. Wè, ou menm. Ya. M pral ba w yon bagay pou kenbe nan men w. Wè sa m di w la? Met bagay nan men m, bòs la. Konprann? Paske, wè mesye, ban m di nou sa. Wè devan lajan. M pa bay piyay. Ou wè sa m di la, m pa jwe. Nenpòt nèg ki ta vle fè m pèdi machandiz mwen. Li deja pa la. Wè mesye, m tou di nou sa, nou 3 k la. Li pap nan klan pa m nan, ou wè sa m di la? Paske mwen se yon nèg frajil m ye. Nou konn kijan non m rele mesye? May pou may. Ou wè sa m di la? Depi wè m sou lari a, m tou met may. Konprann? Ya, frajil. Tito. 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 Pi rèd la. Pi rèd. Frajil. Frajil, mesye. Kwè nan nou, mesye. Respè a wi. Respè, bòs. Mesye. Ou konnen m bay vi m pou m travay pou ou, bòs la. Wè sa, mesye. Kenbe sa nan men w menm. M fè w konfyans wi, baz. E bagay, bòs. M fè w konfyans. M fè w konfyans. Mwen t poze w. Ou pa bezwen pè, non. Ou pa bezwen pè. Nou pa gen pwoblèm non, bòs la. Tou senpleman ou konnen sèl ti dwèt mwen pa ka regle anyen, bòs la. Poze w, nou pa bezwen pè, m pral jere dosye a trè. Se yon nèg ki frajil li ye menm. M pa konn sa bòs la ap di nou pou nou di a non menm. Bon, ap gen mafya. Poze bòs la, poze. Ou al nan pozisyon mwen ba w ap vin ale, sa k fèt menm? Sa k tonbe? M pa regle. Touye m menm. M pa regle menm. Sa k genyen menm? Poze. Ale non mafya. Polisye m vin avè l la menm nan baz la. Misye. Ou konn misye? Mwen konèt li, zanmi m li ye menm. Kote w sòti Danje? Yo, pitit mwen fè pitit mwen byen di wi, lari a se moman l ye wi. Alèz. Sa k genyen, kisa w fè pou viv nan lavi a? Ebyen, m fè sa m kapab monchè. Sa m jwenn fè, sa m pa jwenn fè. Kijan w t ap fonksyone menm? Mwen menm? Bon, m deja di w sa. M fonksyone jan m kapab nan lari a, si m jwenn Yo, ou konn misye byen Danje? Wi menn. Sa misye ye? Misye yon ti kouzen m ye. Depi kilè ou konn misye? Nou fèt ansanm menm prèske. Epi, yo, ou bay misye prensip yo deja? Wi menn, m bay tout prensip nèt menn. Epi ou di misye se pwoblèm pa m nan se trayi la mwen ye la. Poze. Sa vle yo, welcome nan baz men mafya. Men non. Yo, m se Pipo legal frè. Pa gen pwoblèm. Bòs ki pi resan nan street la. Yeah, m alèz a tout sòlda m. Se sa m vle di w lan. E kote w wè misye vin. M pap ka kite l konsa menm. M ap met bagay nan men w baz. Paske mwen pisan menn, mwen pisan menn. L ap enpòtan bòs la. M ap met bagay nan men w. L ap enpòtan bòs la. Wè sa menn. Wè sa m ba ou la. Li menm. Tande m poko ba ou baz. Wè sa. M ba w sa. Ou ka fè yon erè, se li k defèt ou ankò. Wè sa m di w la? Mete sa nan men w. A men bòs la se yon fwa li, mwen menm nenpòt sa k nan men m fò m eseye. Oh, pa fè sa monchè, pa fè konsa menn. Ou pa konn kot m ye la menn. M poko menm ba w bagay la, ou te pi prè pase m menn. Non bòs la, m dwe eseye l. Paske nèg la, ou bay nèg la prensip bòs la. M ba nèg yo bagay la, nèg yo pa eseye l. Apèn m ba w pa w la ou eseye l. Ou vle fè vyolans menn. Sa frajil anpil menn. Frajil wi. Ou gon jan ridikil wi menn. M pa renmen sa non menn. Frajil wi baz la. Pi difisil rèd li ye bòs la. Pi difisil rèd bòs la. Poko menm ba misye bagay la. Yon kote k danje la, mwen tout sa m pase la nan. Menm zòn sa yo menn. Zòn yo fòk anpil wi menn. Nou pa pè sa Pa konn sa k gen nan lari a non menn. Nou pa pè sa bòs la. Nou pa pè sa? Non. Ok mesye. Wè sa menn pa tire pou toutan menn. Sa wè la. Oh mesye telefòn m ap sonnen mesye oh. Telefòn m ap sonnen la ba. Yo big man sa k gen? Oh shit! Sa k gen menm? Fè m sezi menn. Yon dil ki tonbe menn. Sou ki zòn dil la tonbe la menn? Oh oh oh! Pa bezwen pale, pa bezwen pale, pa bezwen pale. Shit, ban m kontwòl la byen. Paske m pral jere sa, wè sa m di w la. M pou lari a deja, ou konnen, may pou may toujou met may. Wè sa m di w la, kote m pase, m toujou kite dan, ou konprann? Shit! Kèt mesye. Kèt mwen gen. Shit! Mwen banm kontwòl la byen kote l ye ba. Ok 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 ok. Poze poze poze. Pa fè bri non menn. Pa fè bri ok map map met prestans map met prestans. Shit! Ok ok ok. Pa bezwen pale ok ok. Nou ret la nou ret la. M ap pull up, m ap pull up kounya la, m ap pull up, ok? Dakò. Shit, mesye, ou konn sa k gen la, mesye? Yeah, boss la. Shit, mesye, gon kòb ki tonbe la, mesye. Wè, mesye, n ap tou fè l yon fwa, ou konprann? Nou pral jere misyon an, wè sa m di la, mesye? Yon fwa li ye, boss la. Mentnan, mesye! Fwa li ye, boss la. Fwa, boss la. Mesye, n ale, mesye, gon kòb ki tonbe la, shit! Mesye, ban l mesye. Fwa li ye, boss la. Mesye.